Sa m pale pou ou a, eh. Oh oh, ou te gentan pale sa de mwen? Oh! Sa k gen la? Sa k pase la menm? Oh. Sa k gen la? E ou menm? Sa w te vin fè la? Hein? E ou menm Jérôme? Se ou menm nan l t ap pale m de li an? Wi, se mwen menm nou te rankontre a. Kòman ou menm nan? E kote w te rankontre l? Sou mòn Moyiz la. Oh, ti cheri, se de fason sa ou te wè m menm. Poukisa? E a konsa pou w aji menm. Nou pa wè se timoun li ye? Nou pa timoun tou? Oh, oh. M pa di nou pa timoun non, men si nou bezwen tifi an, nou konnen kote l rete, n ap vini devan pòt lakay li pou nou vin mande pou li. Yo, pa fè sa menn. Se pa devan pòt lakay li nou vini la. N ap antre, li gen fanmi. N ap antre lakay li. Si m te prezan, se nan lari a m t ap rele. M pa t ap janm vin devan pòt kay. Epi kounya lè w bezwen l, w ap antre lakay li. Li pa rete nan lari a. Ebyen ok, m p ap destine avè w non. Diskisyon. Ok. Ann ale. Limena. Lè m kite w nan kay la, se sa w ap mache fè. Ah, jodi a yo imilye m. Manzè mèt fè sa li fè, fò mwen ak manzè kanmenm. Se randevou sa ou te genyen ki cho konsa? Kote w te mete poud la? M ap rele w ou ban mwen, ou pa vle ban mwen. Ou pa mande poud la kounye? M pa t jwenn li nan plas li, kote w te mete l? Ou konnen. Kòman mwen konnen an? Lage m pitit. Kòman lage w la? Fason antre.